Ou konnen? Pa deplase la si w pa ban m kòb. Ey, ou konnen an jeneralite m pa renmen fè aksyon. Men si ou fòse m fè aksyon, m ka fè l. Ebyen, di m sou kisa w kanpe. Sa w fè a fè l. Ey, madam, lage kòlèt mwen. Lage kòlèt ou, m p ap deplase la si w pa ban m kòb pou pitit la jodi a. Madam, lage kòlèt mwen, silvouplè. Fè m lage l. Fwa, lage kòlèt mwen. Pase m pa vle fè aksyon sou ou la, m di w lage kòlèt. Ebyen fè m lage l, fè m lage l, m p ap deplase la si w pa ban m kòb la jodi a. Ou bezwen reyaksyon? Wi, m bezwen reyaksyon. Ey, atansyon wi. Ok, atansyon. Wè la? Wè, atansyon. Wè la? Ou gen 2 chwa. Desann zam nan. Se swa ban m kòb la, oubyen ou mouri. Desann zam nan. Chwazi youn nan yo. Chwazi youn nan yo. Desann zam nan, desann zam nan. E pa la yon e kanpe. Epi, e desann, desann bouch bagay la, desann bouch bagay la. Desann bagay ou a. Ye wat. Rapid, rapid. Men, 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 men. E, avè m ankò. Atansyon. Ban m bagay la, ban m bagay, ban m bagay la. E kòb ou te bezwen m fin ba w kòb, ban m bagay mwen. Sa byen, vagabon. Oh, kote w soti la? Kite m te di se kote Kanya w t ale? Men se pou gade. Kote w soti a m pa konprann. Kòman w parèt la ou? Men gad cheve w gade. M pa konprann menm non, frèchman non, paske w te di m e kounya w ap vini e lè sa w parèt men gad gade si m te gentan soti la, si m te gen machin te la, m te gentan byen wi. Pa gen anyen. Men pa gen anyen men m pa konprann, m pa konprann jan w ye, e pa konsa w konn ye, e pa konsa. Pa gen anyen m di w ok. Èske w nan kont a mwen? Di m. Non, pa gen anyen. E sitou kote w soti a la m pa renmen l, kote w soti a m pa renmen l, di m. Hein? Ah bon, poukisa tout kesyon sa yo? M sipoze poze w kesyon? Poukisa w pa renmen yo a? Paske gad kote w soti. Se son bagay ki konplike anpil wi. Limena a nik parèt sou mwen mesye la nik parèt mesye a. Yo charit men. Wè direksyon sa nou pran. Se direksyon nèg bwa li ye, mwen m deja bwa, m pa konn pou ou menm papa. Ale wè bwa vre men. Ah, mwen menm m bwa, m pa konn pou ou menm, mwen m bwa papa. Monchè, an reyalite sa w di a, wòl n ap jwe a se yon wòl pou nou ta bwa vrèman. Paske gen moun, gen nèg ki tchak, gen nèg ki tchak, fò nou konnen ki kòman n ap jere bagay yo, gen nèg ki ka menm rale zam sou nou, fò nou konnen kòman n ap defann nou. Mwen m pa pè zam nan, m pa pè menm. Ou pa pè zam? Wi, zam m pa pè. Sè vini kite m sanwont la. Pran tout kòb la sou mwen la konsa. Li menm se atche mesye. On lach li ye mesye. Kite fanm lan pase parèt konsa mesye. Li dezame m epi pran tout lajan m mesye epi m pa tire sou tèt li. Ki tenten mesye a fanm mesye. Gen mesye depi yon nèg ka fè fanm li fin fè yon piti ak yon fanm li konnen li ka pran pou yon sous e ou pa labank. Men tout jounen li bezwen lanmou, tout jounen li bezwen lanmou. Pase, m gen pa janm wè ankò nan wout. Se pou tire l nan. M pap rete nan esklavaj sa menm. M pap kapab. Manzè dezame m san l pa menm fè yon gwo efò menm menm. Li dezame m la traka m konsa mesye. Bagay sa fè m mal wi. Ak zam mwen ankò wi. Kolangyèt mesye. Rete! Sa w ap fè atè a? Leve monchè! Leve men! Se ou menm sa ki di w brav? Leve! Sa w gen la? Ou menm sa ki t ap di w brav la? Si w pa mouri. Bon sou mwen monchè gade makak nèg la. Sa l gen la? Pa fè grimas konsa ankò tande mesye. Nou wè m kanpe konsa n ap vin. Ou soti la paske nan 9 ou te di m ou prale. Wi nan 9 m soti. Sa pa anyen. Nan 9 ou soti la? Wi nan 9 m soti. Ou te di m e kay Fania ou t ap ale. Nan 9 e pa nan 9 e pijama ou ye la. Kesyon sa yo bebe m di w m soti nan 9 ok pa gen anyen konplike. E gad koulè, gad kòman w chifonnen gade. Epi. Sa rad mwen gen m pa wè l gen anyen non. Malgre sa, ou konnen nan lari a m pa dakò ou mache nenpòt jan. Gade, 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 gade. Kòmsi pou jan m wè w fache a, kòmsi se yon moun ki te nan kont avè yon moun. A bebe trankil, se pa anyen, se pa anyen. E sa k pase w menm? Di m non. Pale avè m. Pa gen anyen, ou poze m twòp kesyon dayè m pa yon timoun piti. M soti lè m vle, m antre lè m vle, ou pa gen. Dayè lè w soti m pa konnen sa w ap regle nan lari a, lè w antre m pa konn poze w tout kesyon sa yo. Epi pou vini rapid, gad ki lè l ye. Men lè sa w ap soti. Si te yon randevou m te gen yon kote m ta pral avè yon moun. M di w twòp pale anpil, m di w twòp pale anpil. Dayè m pa sou san m la, m pa sou san m la. Dayè depi lè w antre nan vi m nan se sèl bak m ap mache fè. M pa gen kouraj ankò. M santi m pa kapab. Cheri, bliye tout bagay cheri. Tout bagay ki te pase bliye. Eh, ann al chita pou nou fè ti pale. Pwoblèm nan ale non. Jan de bagay sa yo nou pa gen dwa fè yo tande. Nou pa konn kisa ki te ka gen fè rive nou la. Fò nou panse sa wi. Se ou menm sa ki di w brav la patwon. Ah mesye, menm si m te di bwav, afè bagay sa a, pa gen bwav ladan. Men se ou menm ki te di sa, se ou menm ki te di w brav. Genlè fèy bèk mwen ki te chape. Nèg la gen tap mande si l mouri. Kot radòt mesye. Mwen m konnen m mouri. Ou konnen w mouri? Oh. Bon ou menm ti ga, sak fè ou ap pale pou kont ou konsa? Di m non sak pase, di m pwoblèm ou. Okenn dwa pou ap poze m jan de kesyon konsa. Pase m konnen ou menm, ou menm avèk ti chèlbè nou pa gen lòt misyon ke vin bat vant moun pou n ay pale nan lari a, se sa m konnen nou pwòp. E wè bagay sa si nou pa kite l ap mal pou nou. Tout tan nou bezwen konnen, sa nou bezwen konnen, nou bezwen konnen pou n al foure bouch nou. E menm si m te di w, kisa w te ka fè pou mwen nan sa? Sa pa. Tande, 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 sa pa anyen patwon. Ou ka esplike m bagay yo, byen petèt ou pa konn si m ka, si m, si m pap ka ede w. Poukisa w, poukisa w ou yon ti jan brital konsa? Poze son w monchè. E pa kesyon de brital. Men nou, nou, nou parèt sou mwen la, yon jan tankou m pa konprann nou menm. A pa menm zam ou gentan rale monchè. Sa k pase w konsa? Kòman nou rive sou mwen sa tou? Nou, nou rive mal sou mwen, nou, nou te ka tonbe mal. Epi, menm si m te gen yon pwoblèm, mesye, m pa kwè nou te ka ede m, sa nou te ka fè? Ah monchè, pa gade lòm, pa gade lòm sou aparans menm. Pa gade, tande, pa gade, pa janm gade lòm sou aparans. Paske ou wè, ou wè kote ou wè, ou wè kote ou gen pwoblèm sa la, pa panse ke menm yon timoun piti pa ka fè w yon rezon yo mete w alèz. Ou konprann? Sèl sa m, ou pa bezwen m jodi, ou pap bezwen m demen. Paske dosye pa w la e nou k pou jere l pou ou. Ou konn sa? Dosye pa m. Se nou k pou jere l. Dosye pa m. Ki dosye nou pral jere a? Wi, la ou mèt sal kò w. Mesye. Ou mèt, ou wè kote ou sot rale zam sou mwen, ou gen pou w bese devan m pou w ap mande m favè. Ou menm k ap regle bagay la pou ou, ou mèt poze w. Sa ka fèt, sa ka fèt, pa janm panse l konsa. Mesye, pale koze nou gen bezwen tande. Epi nou, nou, n ap vin gate san m la pou granmesi. Antoulèka menm se ede m te bezwen ede w, ok? Se ede m te bezwen ede w. Si w pa bezwen èd, dakò, pa gen pwoblèm. Ede m nan kisa la ou pral ede m nan? Nan kisa ou pral ede m? Pale pou kont ou. Ok, ou bezwen ede. Nan kisa ou bezwen ede m? Jan m wè w ap pale la m deja wè ou gen pwoblèm familyal, ok? Tande m ti ga. Pwoblèm ou an m deja wè se pwoblèm familyal li ye, ok? Pa janm met nan tèt di ke m pa ka ede w, ou konprann? M deja konn ki pwoblèm li genyen, se nou ki ka regle l. Fatou, menm de sa m t ap pale w talè a la, Pou dat Fatou afè misye kite. De menm afè manman pitit la papa. M pa t di w sa deja? Pou dat moun sa yo kite menm, moun sa yo pa janm pa pase nan yon wout, yo pa monte yon bourikad atè, pa jwe non. Zanmi, depi sou figi nèg la w deja wè ki pwoblèm li genyen. Kit li pa vle di nou jodi, demen, n ap konnen l kanmenm. Monchè pa gade lòm sou aparans. Nèg la ka gen lòt pwoblèm. Byen petèt, m konsyan ke misye ka gen pwoblèm familyal. Men misye avèk Fatou m pa kwè menm. Sa m ka jwe kòb. Ban m di w. Mwen avè w, sa k pi espesyalis nan sa n ap fè a? M konnen, m konnen ou pi espesyalis. Men atansyon, atansyon. Mwen menm depi m gade figi l m gentan wè pwoblèm li genyen. Ebyen bon, men misye la w wè, olye ke li, olye misye pale ansanm avèk nou, se l ap vin sou do pye nou kanmenm. L ap vin sou do pye nou. Mesye, antouka mwen yon bann radotè nou ye ranse n ap ranse. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ebyen pou moun sa nèg la e li menm ki gen pwoblèm, se pa mwen ki gen pwoblèm. Bon mwen sèl sa m konnen misye ap tounen. Ann lage chat nou e pa. Mwen ka pa fè jalou. E sitou yon bèl fanm tankou w. Fò m fè jalou pou ou? Ah bebe, pa enkyete w sa, m pwomèt ou sa p ap repete ankò. Ok, m swete sa. Dakò, pa gen pwoblèm. M byen kontan. Lè a kòmanse fè byen fò, sa w panse nou prale? Men pa gen pwoblèm, ann ale. E ou konnen fò m fè jalou pou ou. Ah, m konn sa. M konn sa paske m konnen w renmen m anpil fò m fè jalou pou mwen. Natirèl, paske ou konnen nan lanmou tout se de jalou. Yow.